Mesye, m ap plede rele Nathalie sou telefòn li, m pa ka jwenn li menn. Sa Lo gen la mesye? So li pat konn fè m sa menn. Damn. E pa pou dat non, Nathalie pa mete m chita la ap tann li, se yon pwoblèm. M pa ka rete non, m ap gade moun sa yo la, m pa ka chita yon bagay pou mwen mezanmi. Tèt di l ap ban mwen, m pa ka kite l non. Sa konnen k pase. Ou konnen andeyò sa Choupa te di pou m ale ansanm avè l la. Dat l ap di bagay sa, ou te resi ale? Anben yes, m te resi ale pitit. Di m non. Choupa s on grandon. Se sa. Ou wè tout bat kò Choupa konn ap bat kò a se Pòtoprens sèlman. Lè m rive, peyi a tèlman lwen. Lè m rive kote Choupa mennen m nan. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Mélanie, Mélanie, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Oh, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Mélanie, Mélanie, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Oh, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Mélanie, Mélanie, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Oh, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Mélanie, Mélanie, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Oh, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Baby, aswè a m pa dòmi pou li. Oh, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Depi m al chèche Mélanie, oh, m pa wè Mélanie. Mélanie, Mélanie, Mélanie chérie, aswè a m pa dòmi pou li. Oh, Mélanie. Menm nan la di mesye, nou menm ak kay mwen, men sezi a Choupa. A Choupa ou di. Malgre se yon ajoupa, ou wè gen ajoupa pou tande yo di, bon, m pa vrèman konnen bagay sa. Men kòm yo gen kote yo parèt pi gwo, bagay. Gaye, gaye, gaye. Ou wè si ta gon bon lapli? Se pa vre, si wè nan pale. Non, chyen mwen. Lè w rive sa w fè? Sa m fè? Ou wè l te prezante m manman l. Lè m gade m wè bout a Choupa, se te avèk kouzin mwen an pa t. Mwen te tounen epi li ap mande m, o, èske se pou kay la mwen fè? Si madanm nan ka sa e Jerry, kite m avè l. Bon, ou konn wè e lakay mwen pral ale la. Lakay Jerry? Wi. Sa vle di, sa w di Jerry menm lè w al andeyò sa? Li ta rele w pou l di w konnen se lakay ou ye, pa t gen pou anpil bagay. Ok? Se zanmi w ki oblije ouvri pou ou, men apre sa, pa fè bagay sa ankò non. Pa mete m nan afè nou non. Anben, premye maji y ap gen, menm si se mwen menm m pa t ap ouvri pou ou. Sa menm. Mezanmi, madanm, e Vera jodi. Men isit, nan jou a, byen konnen lè nou vini, l ap kriye sa sou devan lakay mwen an, nou konn sa m ka fè. Se vrè, bagay la pa toujou pa bon. Men madanm, mwen ale non, m pa ka atann. Enben, dakò, madanm, mwen ale. Mwen te sanble w dife la, sa k ka tiye l. Mwen kenge. Ki kenge. Kenge aka. Ki aka. Aka boyo. Ki boyo. Ki kòk. Ki kale. Ki nouvèl. Nouvèl dònwa. Ki dònwa. Dònwa kajou. Ki kajou. Kajou ile. Ki ile. Ki pan. Ki goyil. Ki siye. Ki bwa. Bwa Bondye. Ki Bondye. Bondye nan syèl. Ki m ap pran yonn. Non pa. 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 Non pa. Non pa. Non pa. Non pa. M ap pran yonn. Non pa. M ap pran yonn. Non pa. M ap pran yonn. Non pa. Non pa. Non pa. Non pa. Oh, baby! Oh! Kòman w ye la, baby? Leve sou mwen, machè. Kote w te ye? Oh, sa k gen la w ap di m leve sou mwen? Oh. Chita, bi. Fè m konp. Oh, sa k gen la, Jerry? Kote w te ye depi avè m ap pede rele w sou telefòn ou m pa ka jwenn ou? Kote m te ye? Yeah. M te lakay Sasou, cheri, ok? M te lakay Sasou. Li pa t gen moun ansanm avè l, m t al pase yon ti tan ansanm avè l. Okontrè, se nan yon ba nou te ye la, nou t ap bwè. Apre sa, m tou di, ban m rive lakay ou konnen kòman Sasou ye. Cheri, sa w ap di la, kalme w. Oh, non, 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 sa pa fè m plezi. Ou konnen sa pa t ap fè m byen. Ou ka fè yon ti chita la, silvouplè? Kote m pral chita, cheri? Bon, se sou ou m konn chita, cheri. Non, fè m plezi. Ah, cheri. Cheri, ou te manke. Yeah, si m te manke w, m t ap rele w, m t ap jwenn ou, ok? So, se pa zanmi ou t ap. Baby, ok, bon, ok, listen. Cheri, wè, Laplèn pa gen kouran, ok? M lakay Sasou a pa gen kouran lakay li. E pou sa w wè m prese m vini la, ok? M pase m konnen w t ap rele m oubyen. Ah, cheri, kalme w. Silteplè, fè yon ti chita la. Ou pa renmen m ankò, baby? Ah, fè yon ti chita la, cheri. Chita la, cheri. Dezole, so ou pa disponib pou mwen, m pa disponib pou ou jodi a. So, kòm kay la e pou ou li ye, ou ka just rete. So, m pa la menm. Men sa k ap pase konsa mesye? M gentan kite Choupa. Nathalie ou kwè ou ta vin pran kout ba sa nan men Jerry? Ok, m konn sa m pral fè. Jerry m ale tande pa gen pwoblèm. Non, pa. Non, pa. Non, pa. Non, pa. Non, pa. Non, pa. Yo pran yo tèko. Men sa w konnen pitit la. Oh pitit, pa vini kounya. Sa Choupa sa fè m pase nan peyi l la. On peyi tèlman lwen pitit. Peyi sa ou konn tande lwen? Li lwen, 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 lwen. E se si menm kay Choupa pa gen kote pou li dòmi non. Ou wè l ap pran pòz isi, bagay, li son sesi, li son sela. Menm kay pa gen kote pou manman l dòmi. Nou oblije vini, mwen m a ti Miyou pitit, nou pran machin, nou pa menm di sa. E pandan m rive isi, li rele m, m di, bon, pou l pa tèlman fè tèt cho, epi nou di m gentan Pòtoprens. Jan nèg sa djòlè, sa di la. W ap mande si djòlè. Menm kay li pa gen pou manman l. Menm kay li pa gen, cheri. Ou wè jou li vin lakay mwen, li ta prezante, li ta prente prent pye devan lakay mwen, m ap resevwa l avèk yon po dlo. Tèt chaje, pa wè sa mande w sigarèt. Ou wè yon sigarèt lakay ou an? Sigarèt piti. M pa gen, m tèlman razè semèn nan la. Ou konnen li konn ban m ti kòb. M ta plis ansanm avè l, men ou konnen Jerry. Ah pitit o, mwen baze m sou Jerry, ou konprann? Sa di ou wè gen afè men ou. Non, ou konnen se yon atis li ye, chante li konn chante, yo pa peye atis ayisyen. Si yo te peye atis ayisyen, m t ap jwenn ti kòb nan men l wi, men atis ayisyen vrèman pa gen pwofi nan mouvman an. Bon, m ap imajine w pou sa Choupa fè a, m tou mete l atè paske m pa bezwen jan de moun konsa k pa menm gen, menm kay m di w wi. Bon, e atis la, sa l apral ka fè pou ou? Ou pa menm peye yo. Non, men m ap reziye m ansanm avè l. M ap reziye m ansanm avè l, men Choupa cheri m mete l atè. Piga w al kouri la pou w tonbe larivyè non madanm. M mèt tonbe nan larivyè cheri. Jan, menm dlo, yo pa gen dlo potab nan peyi l. Li pa gen dlo potab nan peyi l. Si w wè kote l mennen m pou m al benyen an. Hey! M tande rivyè. Bagay la plen fatra. Kote w wè kote y ap jete fatra Pòtoprens yo? Nan rigòl yo, se konsa. Yeah, e konsa. Antouka, fò w reflechi avan w aji. Menm si l ka konsa, li ka gen avni. Ou konprann? E an palan de Jerry? Non, an palan de Choupa. Akoudo e pa nan gang li ye tou isi. Kote l jwenn lajan pou bagay? L ap bay lajan sa. Akoudo e pa nan gang li ye isi. Jan peyi sa pa bon la. Dayè Choupa pa janm mennen m lakay li non. M pa janm konn lakay li. M pa janm konn sa l ap fè. Li jis vini, konn vini la, li pote ti kòb ban mwen, epi nou sòti. Men Choupa pa janm mennen m lakay li. Men fò w chèche konn kay li. Bon, li pa vle montre m, toujou montre l. Li pa vle montre m, sa m bay pèdi lakay li. Bon, m tou mete l atè, sa m pèdi nan li, kèlkeswa li te gen yon avni ke l pa gen avni, m pa bezwen anyen nan li cheri. Tèt chaje. Antouka, nenpòt desizyon w fè, ou konnen m la pou ou, se zanmi m ye. Bon, mwen avè w, sa w wè. Ben ok madanm, pa gen pwoblèm non. M pa gen sigarèt la. Sigarèt m ale. Madanm m di w m raz la, m pa gen lajan, m pa gen sigarèt anndan madanm. Ale ou mèt ale. Fèmen yon sigarèt mezanmi. M pa gen sigarèt, dlo m gen, ou pa bwè? M ale, non m pa. Ah men m pa gen sigarèt madanm, dlo se lavi, m ap bwè dlo. Non, sigarèt m te bezwen. Ebyen ok madanm. Ok. Dakò cheri. Ebyen ok madanm. Dakò. Choupa. Kòman w ye la? Kote w pral la? Kay Nathalie m prale cheri. Sa w di m la kay Nathalie? Jan m wè a Nathalie p ap resevwa w non. L ap resevwa m cheri. M pa kwè sa. Non Nathalie mwen te o mwen tounen paske m pa kwè Nathalie ap. M ap rive lakay li kanmenm. M mèt pataje sè m ap rive. Ebyen mwen m ale. W ale? M ale. Ok dakò. Mwen m ap rive. Ok. Nathalie pa voye l pa ta prale. Nathalie, sa w fè m la cheri? Kanpe Choupa, kanpe, kanpe, kanpe. Ki rezon cheri? Kanpe w. Ki rezon m kanpe a bebe? Sa w fè m la non? Sa w di la? Sa w di la? Lakay, ki lakay ou vini an? Ki rezon w fè m sa bebe? Ki rezon m fè w sa? M vini lakay mwen, m ap mande pou. Ou pa tou wè depi lè w wè m vire m ale a, sa vle di m fini ansanm avè w Choupa. Ki rezon w fini avè m cheri? M fini ansanm avè w, m pa bezwen w ankò, sa w fè la? Pou m mennen w la. Se pou te fè bèl kay, e pa mwen k fè w nan sitiyasyon ye. Cheri, lavi a se yon boul li ye bebe. Banm di w Choupa. Jan m wè w te konn ap pran pòz ou la. Ou nan kapital la, vini byen fre. Mwen m panse se te yon afè w te ye wi. M panse se te yon afè w te ye. Ou konn sa k pase Choupa? Mete m atè tou dousman. Depi w wè m te kite andeyò lakay ou a wè m tante Pòtoprens, sa vle di ke mwen fini avèk relasyon mwen menm ansanm avè w. Si w wè sa cheri, m pap ka fini non bebe. Vrèman? Non. M pa gon lòt moun k ranplase w aprè ou menm ankò bebe. Waw, gad yon bèl diskou. Wi. Kòman w vle m anvwaye w, Choupa? Kòman w vle m anvwaye w? Anvwaye m, anvwaye w. Bon, ou gon sèl anvwaye w pou anvwaye m nan kè w, nan vi w bebe. Ale, ale, m pa bezwen Choupa. Jamè cheri. Ban m antre lakay mwen. Bebe. Eskize m, Choupa, ou ka ale? Silvouplè bebe. Èske w ka ale, Choupa? Pa reyaji konsa cheri. Èske w ka ale? Pa kite emosyon pote w ale konsa bebe. Tande m, tande m. Ou pa konn sa w pral jwenn pi devan bebe. Jodi a ou ka vin pou w ale. M pa bezwen konn sa m pral jwenn. Ou ka regrèt pi devan. Woy, m pa bezwen konn sa m pral jwenn. M pa bezwen konn sa m pral jwenn. Non, fò w pa fè bagay yo kèk cho. Fò w pa tande konsèy moun fè w fè erè nan lavi bebe. Non, sa pa nan li. Non, banm di w. Pran san w, poze tèt ou kesyon, èske paske may mennen w nan yon lye ki wè bagay yo manke bèl, ou pa jwenn dlo bon, dlo pou bwè, dlo w ap bwè, ou pa jwenn bèl rivyè, bèl kaskad k ap koule? M pa bezwen yo, m pa bezwen yo. Men pa koute kòlè w pou fè w fè yon bagay ou pa ta dwe fè. Non cheri, pa fè sa. W ap ban m pase? Non, pa fè sa cheri. Tande, tande, tande m cheri, ou mèt sa w vle fè. Ou mèt pran pis ou vle, m a pase pou cheri. Ou pa ban m pase? Tande cheri. Pran pis ou vle. W ap ban m pase oubyen ou pa ban m pase? Fò tande. M pa ka viv san ou cheri. Waw. Mwen menm m pa bezwen w. Men m pa ka viv san ou. M pa bezwen w mwen menm. M pa ka viv san ou. Ki lòt kondisyon ye w ap toujou. Si w pa ban m pase, èske w ap ban m pase? Si w pa ban m pase. Cheri, I don't care baby. I don't care baby. Si w pa ban m pase. Non cheri, I love you baby. Tout sa m fè pou Nathalie, m redi nan Nathalie, m fè tout sa m te ka fè pou li. Jodi a li pran yon po dlo li vide nan figi m. Men lanati ap bay repons kanmenm nan vi m. Men m pa mande mal pou li non paske m renmen anpil. Men. Lanati a bèl oto, se pou sa ki fè mwen rantre. Ok. Sa w vin fè la? M ka antre, Jerry? Sa w ka la? Ou ka antre, ou ka antre. Cheri, poukisa w ap fè m sa? Di m byen, Nathalie, sa m fè w? Hein? Jerry, ou konnen m renmen w anpil, poukisa w ap fè m soufri konsa? W ap grave kè m, Jerry. Ah bon, ou renmen m? M renmen m wi. Jan w ap fè m soufri sa nan relasyon sa se mwen ki plis soufri. So, m panse se pa mwen sèl ou genyen. Sa w ap di konsa, Jerry? Kòman pa ou menm sèl m genyen an? Wi. Oh, Jerry. Ou ap fè sa w ap fè yo. Kounya m pa menm ka manyen w, Jerry. Oh, m te deja lave men m so nou p ap kontinye nan jan de relasyon sa ankò. M pa kapab, m soufri twòp. Jerry, silvouplè. Non, non, m p ap padone w. M ta lave men m, m p ap kontinye nan relasyon sa ankò. Jerry, pa kite m. Pa kite m. Jerry. Non, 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 so m vrèman dezole, m vrèman dezole. Jerry, ou konnen So, m pa t panse w t ap fè m sa, m pa t panse w t ap fè m sa, so. M vrèman dezole, m p ap ka kontinye. Si konsa m p ap ka kontinye, chè. M vrèman dezole. Ok, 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 sa sifi, sa sifi, so, sa sifi, sa sifi, ou pale twòp. So, wi, m padone w, men fòk ou pwomèt mwen ke w pa fè m sa ankò. So, m pa vle kontinye nan jan de relasyon sa yo ankò. So, pa kriye, so, m pa vle nou kontinye nan jan de bagay sa yo ankò. Ou konn kijan mari w renmen w. So, fò w toujou satisfè mari w, fè kè mari w kontan, cheri. Hein? Ok, cheri. Savon an, chache kot savon an. Nan lavi, bat chen an tann mèt li. Sa Nathalie te panse ye la? Imilye Choupa, vide dlo nan figi Choupa, fè Choupa pran wont devan fanmi l. Li panse Jerry ta pral gade l konsa? Ebyen, mizè yon gason se pou tout gason. Anben, avan Jerry te resi tounen avèk Nathalie, li te fè Nathalie kriye anpil, sipliye l, met ajenou nan pye l pou l te tounen ansanm avè l. Nathalie sa papa. Men Lizètvil se yon pèsonaj ki vrèman renmen peyi andeyò li, li santi l alèz, l ap jwe avèk tout fanmi ni, tout ti zanmi l yo. Li al nan dlo, tout ti jwèt lontan yo, li benyen nan dlo lakay li, li santi l alèz, men kontrèman avèk manzè Natali. Manzè Natali, papa.